Bonjou e bonswa tout fanatik Je Pèp, Tonton Dezime, kòman nou ye? Jodi a m pote yon blag ki vrèman enpòtan e m panse ke n ap ri nan blag sa. Ann derape byen rapid. Te gen yon jèn fi, gen 2 jèn gason ki renmen l. Men, gen yonn nan jèn gason yo se nèg lavil, gen yonn se nèg andeyò. Lè m pale w de nèg andeyò, nèg andeyò, kisa yo fè? Se travay di, epi miltipliye kòb yo epi achte bèf. Sa vle di yo toujou leve bonè al chanje bèf. E jenn nèg lavil la, li se nèg lavil, se pi bonè ke l leve, se lè ke l leve dizè, onzè. Ou konnen kòman bagay yo. M pa bezwen antre nan vi prive moun. Men m ap bay blag la, e m panse nou tout ap konprann blag la ke m ap bay la. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Li gen gwo mo ki pral repete ladan, men m ap chèche yon fason e pou n fè nou plezi nan gwo mo yo k ap di a, pou m tradi l yon fason ki diferan. E menm si m ka pa di l an kreyòl 100%, men m ap fè nou konprann kisa ke m vle di a. Ok. Pandan yon bèl jou dimanch, yo leve y al lakay fi a. Men yo yonn pa rekonèt lòt. Kounye a la, fi a rive lakay paran l, yo rive lakay paran l, kounye a fi a chita. Kounye a l ap bay blag ansanm avèk yo. Nèg lavil la ap koupe nèg andeyò a kout je pou l ale, paske li barase pye l. Nèg andeyò a menm ap koupe nèg lavil la kout je pou l deplase, pou l ka pale. Anyen pa janm fèt. Kounye a la, pandan yo len ap ba lòt blokis, li vin fè lè pou granmoun yo al dòmi. Kounye a la, pandan granmoun yo pral kouche, kounye a yo di, bon, mesye, men l nevè la, m wè nou toulede chita la, bon, m pa konn ki desizyon nou, kisa ke n ap fè? Ou konnen nèg lavil toujou entelijan, li di, papi, mwen, m ap dòmi wi. Nèg andeyò a di, mwen menm tou m ap dòmi wi. Konn kòman bagay yo. Epi, yo ranje kabann, yo mete mesye yo kouche. Kounye a la, pandan yo mete mesye yo kouche, kounye a la, manman fi a avèk papa fi a, yo mete fi a kouche o bo milye yo. Kounye a la, nèg yo, yo mete chak nèg kouche nan yon ti kabann. Pitit fi a li, li kouche ansanm avèk manman l, avèk papa l. Mesye yo kouche apa. Kounye a la, nèg lavil la, ou konnen se nèg lavil. Imedyatman ke l kouche, epi dòmi pran l. Nèg andeyò a, l ap sonje bèf ke l pa t chanje, li fè tout nwit la ke l pa dòmi paske l ap bat pou l jou pou l al chanje bèt. Nèg lavil la, li se kabann souf, li pa bezwen konnen, e n a wè demen, paske li l kouche, l tou dòmi yon fwa. Kounye a la, nèg lavil la ap fè tèt. Li di, bon, kòman misye fè soti jis lavil la pou l vin ban m pwoblèm? Nèg lavil la menm, pandan ke l kouche, li di, demen si Dye vle, depi misye ale nan lavil la, e m ap pase nan baz la, m ap fè yo kraze grenn misye ak kou. Ok, chak nèg ap fè yon panse diferan. Men chak panse sa yo se nan kè yo y ap fè l. Kounye a chak nèg ap itilize yon plan pou kòman ke yo pral fè lòt peye sa. Epi sa k vin rive, dòmi pote nèg lavil la ale. Lè l fè 4 è di maten, nèg andeyò a tande nèg lavil la pwonfle e anplis tou li lè pou l al chanje bèt. Epi misye pa di B, li pa di C, li leve tou piti, tou piti, tou piti. L ale, li desann pantalon nèg lavil la, li desann pantalon l tou, li twalèt nan dèyè nèg lavil la. Pandan ke l fin twalèt, alò, kreyòl pale, kreyòl konprann, m pa t vle di l jan ke l ye a, m oblije pase yon lòt lang, paske lè m di twalèt, an verite, se pa vrèman kreyòl la, e li pa kreyòl tanpòk. Alò, konn kreyòl la vrèman di, si m ta va di l jan ke m ta di l la, gen moun ki ka pa konprann, ki ka pa renmen sa ke m di a. Men mwen di l yon fason ke nou tout, yon mo ke nou tout abitye tande. Kounye a, li desann pantalon nèg la, li twalèt nan dèyè nèg lavil la. Epi li tounen mete pantalon nèg lavil la menm jan. Misye, nèg andeyò a, l ale, li moute kabann li menm jan. Li kouche, li pran pòz ke l ap dòmi. Apre 2 è de tan, moun yo pa ka pran enspirasyon twalèt la andedan kay la. Kounye a la, granmoun yo di konsa, bon, mezanmi m pa konprann paske gen yon twalèt anndan kay la, m pa konprann sa k ap pase. Nèg lavil la, li l ap wonfle, se lakay li li ye, l ap wonfle. Tou senpleman, l ap priye Bondye pou l jou, li di depi misye desann lavil la, l ap fè yo pete grenn misye ak kou. E poutan, misye pa konn kisa nèg andeyò a fè. Kounye a la, moun yo di konsa, non, bon, m pa konprann, la pa gen timoun piti, vrèman vre anndan an, pa gen moun ki ka espire ke gon twalèt andedan kay la. Epi kounye a la, lè yo pase limyè, non avan, pandan nèg andeyò a tande moun yo ap pale de espirasyon twalèt la, li menm tou di, mwen kote m ye a, m pa ka pran espirasyon twalèt la non. Li di, kou nou konnen nèg lavil se nèg ki eklere yo ye, yo gen dwa pa vle leve mande kote twalèt la ye. Yo gen dwa twalèt paske yo pa pè moun, yo pa respekte moun, yo pa pè fè sa yo vle. Epi, granmoun yo di, non, m pa panse yon moun te ka vin twalèt anndan kay la. Kounye a la, misye fè yon ti sekwe kò l, kounye a je l vin klè. Sa se nèg lavil la. Pandan zye misye vin klè kounye a la, misye wè l mangonmen. Lè m pale de mangonmen, gen bagay zanmi m. Lè misye pase men l nan pantalon l, ha! Li wè gen bagay. Kounye a la, misye leve kanpe. Lè misye leve kanpe, misye wè tout kò l bade avèk twalèt. Kounye a la, yo vin plen de bwapen, yo vin limen bwapen. Konnen kòman bagay yo ye andeyò, nou gentan konn sa. Tout Ayisyen, lè m pale de bwapen, tout Ayisyen konnen de kisa ke m ap di. Alò, nan peyi w, si l gon lòt fason ke l rele, ou ka kite kòmantè a. Men m panse lè m pale de bwapen, e tout moun konn sa ke m vle di a. Kounye a la, yo pase alimèt, yo limen bwapen, lè yo gade misye bade avèk twalèt. Ebyen, lè misye wè ke kò l bade avèk twalèt, pou misye, li konnen se li menm ki twalèt sou li, kisa l oblije fè, menm kote a, li leve, li pete pòt la, li kouri. Kiyès nèg ki vin reyisi fanm lan? Se nèg andeyò a vin reyisi fanm lan. E nan pwochèn videyo ke m ap fè ankò, epi m ap fè yon lòt videyo kote yon nèg, se nèg andeyò a ki pwal viktim. Pa bliye abòne avèk chanèl la, nou konnen m renmen nou, m ap toujou poste ti bagay ki pou fè nou plezi. Pa bliye, se zanmi nou toutan, Je Pèp la. Mwen salye tout fanatik ki renmen sa ke m ap fè a. Mwen salye tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mwen salye tout moun ki pataje videyo e mwen salye tout moun ki pwal fè sa. Pa bliye se zanmi pa nou toutan, Je Pèp, Tonton Dezime. Pa bliye like videyo a, pataje l tout kote e sitou si w poko abone, n ap envite w fè sa koulye a menm pou pa rate lòt bèl videyo ke n ap pote pou ou yo.